Moun k ap plede pou mwen an, se li ki pa janm pèdi a. Non li se Jezi. Moun k ap defann, moun k ap defann dosye m nan. Se li ki pa janm pèdi a. Non li se, non li se Je. O wi, moun k ap batay pou mwen an. Ay, se li ki pa janm pèdi a. Kòman n rele Jezi, Je. O Jezi, Jezi, moun k ap konbat pou mwen an. Se li ki pa janm pèdi a. Alelouya, non li Yawe Jezi. Ye. O wi, moun k ap defann fanmi m nan. Alelouya, se li ki pa janm pèdi a. Kòman n rele Jezi, Jezi, Jezi. O moun k ap defann fanmi w nan. Se li ki pa janm pèdi a. Kòman n rele Jezi, ay. Jezi, o Jezi, alelouya. Moun k ap defann dosye w la. Se li ki pa janm pèdi a. Kijan n rele Jezi, e Jezi, o Jezi. O wi, moun k ap pran kes pa w la. Alelouya, non li se Jezi, non li, non li, non li se Jezi. Bondye beni nou, mwen kontan. Moun k ap defann dosye n yo, moun k ap defann kes nou yo, non pa lòt ke Jezi de Nazarèt. Amèn. Mwen kontan pou ke mwen kapab salye nou nan non Jezi. Mwen kontan pou ke mwen kapab vin pataje sa Bondye a ban mwen avèk nou. E nou kapab beni e fòtifye nan pawòl sa yo. Amèn. Mwen nan meditasyon mwen, mwen dekouvri yon pawòl ke anpil moun an swa, yo fatige, yo fatige pou yo konprann volonte Bondye, yo fatige paske Bondye pa janm tande yo, Bondye pa janm reponn yo. E mwen rankontre avèk yon moun, e moun nan di mwen ke li grandi nan yon asanble presbiteryen, men li rive yon kote, Bondye pa janm reponn priyè l, Bondye pa janm tande l, li kite Bondye, li vire do l, l ale. Men, pandan l kòmanse antre nan laj, li ap avanse, epi li retounen vin jwenn Bondye sa, epi l pran tan l ap li Labib, li dekouvri ke l te fè yon pakèt erè, yon pakèt erè. E m te di l ke se pa paske Bondye pa konn tande, se pa paske Bondye pa konn tande. Bondye tande nou, e Bondye se yon Bondye tou, li toujou pale, li toujou pale. E se petèt nou ki pa mete n nan kondisyon pou nou konprann e pou nou tande. Paske anndan n genyen an la voix de Dieu osi k ap pale e la voix de l'ennemi k ap pale. Dèfwa gen de bòn desizyon nou dwe pran, men la voix de Dieu di pran desizyon sa, men akoz nou pè, nou entimide pa sa lòt moun ap di, epi gon vwa ki di konsa, ah, kite sa, bay vag, ou pa bezwen enterese avèk bagay konsa. Epi, ou rete vre, ou pa pran okenn desizyon, ou pa fè absoliman sa ke anndan w te di w fè a. E genyen de desizyon ke, pa jis sèlman desizyon, men genyen de bòn ide ki vini nan ou. Men se la voix de Dieu ki pale. Ou panse Satan te ka mete yon bon bagay nan lespri w? Ou panse Satan te ka fè w panse trè byen? Ou panse Satan te kapab mete nan ou pou aprann renmen moun? Non. Se ke la voix de Dieu pale toujou, men se souvan nou ki pa mete nou nan yon eta pou nou konprann. Ok? Men kisa m vle di w maten an, atravè sa ke Sentespri Bondye ap aprann mwen, nan yon tèks ke nou souvan petèt an nou li, men genyen de bagay ke nou dwe konprann ladan. E souvan tou, gen anpil nan nou, pou m pa di nou tout an jeneral, nou adrese des requêtes de prière à l'Éternel des armées, men nou pa souvan jwenn repons, ou nou pa souvan ou ko wè ki sa k mache, ki sa k fèt. Men an reyalite, se paske, se pa paske Bondye pa disponib, ou se pa paske Bondye pa yon Bondye ki ka reponn priyè. Men mwen dekouvri nan Jean chapitre 16, le verset 23 jisko vèsè 24. E Jezi, li pral di avèk disip yo yon bagay, e ki atire atansyon, e mwen kwè ke sa pral ede w pou konprann yon bagay ki trè enpòtan. Amèn. Ban m li pou ou nan vèsyon kreyòl la, e aprè m ap li pou ou nan vèsyon fransèz. E li di konsa, jou sa a, nou p ap poze m kesyon sou anyen. Oke? E sa m ap di nou la a, se vre wi, nenpòt bagay nou mande Papa a nan non mwen, l ap bay nou li. Jouk vèsè 24 la. Vèsè 24 la, li vrèman enpòtan. Vèsè 23 a, lè Jezi t ap pale konsa, ki sa l te vle di? Jou sa a, nou p ap poze m okenn kesyon. Se paske Jezi, li t ap pale ke sou travay Sentespri, li menm li gen pou l vin fè nan vi nou. Li prale, men l ap voye Sentespri an, li di, nou tan ankò, nou p ap wè m, men talè ankò, n ap rewè m ankò. Paske Sentespri a, an li menm, li se Jezi osi. Oke? K ap vini abite nan nou. E li bay enstriksyon sa Sentespri ap vin fè. Se sa ke vèsè 23 li ap dekri. Nou p ap poze m kesyon, Sentespri a, li menm, l ap vin fè yon travay ekstraòdinè nan lavi nou. Epi nan vèsè 24 la, se li menm ke mwen menm avèk ou, nou souvan, petèt, nou bezwen konprann li. Nou bezwen konprann li e nou bezwen vrèman, pandan w ap tande e pandan w ap al gade mesaj sa, mwen kwè ke Sentespri Bondye pral ede w konprann e ou pral pran de trè bòn desizyon apati dojodwi, o non de Jezi de Nazarèt. Li di, jouk kounye a, nou poko mande anyen nan non m. What? Jouk kounye a, nou poko mande anyen nan non mwen. Mande, n a jwenn pou nou ka kontan nèt ale. Sa ki atire atansyon m, se ke Jezi di, jouk kounye a, nou poko mande anyen nan non mwen. M pa konnen konbyen nan nou ki ap viv yon lavi oubyen ki ap travèse de sitiyasyon e ki pretan ke Bondye pa janm tande nou. Mwen dekouvri ke Jezi di mwen menm avèk ou, nou poko janm mande. Nou poko janm mande. Lè l t ap pale avèk disip yo, li di disip yo, yo poko janm mande. M pa konnen pou ou menm, kisa w ap mande? Kisa w ap mande? M ap li pou ou jiskavan ke mwen ba ou sa ke anndan m, Sentespri atire atansyon m sou li. Ok? Li di, En ce jour-là, vous m'interrogerez plus sur rien. En vérité, en vérité, je vous le dis, ce que vous demanderez au Père, il vous le donnera en mon nom. Jusqu'à présent, vous n'avez rien demandé en mon nom. Jusqu'à présent, vous n'avez rien demandé en mon nom. Jusqu'à présent, vous n'avez rien demandé en mon nom. Jusqu'à présent. Jusqu'à présent. Se petèt, mwen menm avèk ou, nou si tèlman mande mal, nou adrese a Bondye mal nan rekèt nou, jiska prezan. Dosye w la, sa w ap chèche a, ou poko janm ka jwenn repons pou li. E Jezi kontinye pou li di konsa, Demandez et vous recevrez, afin que votre joie soit parfaite. Afin que votre joie soit parfaite. Li bay nou aksè pou nou mande. Epi nan vèsè 26, li di, En ce jour, vous demanderez en mon nom, et je ne vous dis pas que je prierai le Père pour vous. So, kisa mwen vle atire atansyon sou li? Mwen dekouvri yon bagay, mwen menm avèk ou, nou ap mande. Nan priyè nou, nou fè tout sòt de rekèt de priyè. Pòl, li di konsa, Li di, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et faites toutes sortes de prières, par des supplications. Men fè tout sòt de priyè, de siplikasyon, fè tout sòt de demand, fè tout sòt de petisyon devan Letènèl, fè tout sòt de siplikasyon devan Letènèl. So, se pa li ki pwoblèm nan, men se kijan w mande, e kisa w mande a menm. Kisa w mande? Souvan nou pa presi nan demand nou yo. Mwen dekouvri nan souverènte absoli de Dye, li konnen sa ke nou gen bezwen. E pa paske Bondye pa ta ka jis ba nou nou, men nan volonte pèmisiv de Dye, li bay mwen menm avè w aksè pou nou apwoche de li menm, pou nou mande, pou nou mande. Men m dekouvri yon bagay. Nan Matye chapitre 6 vèsè 33, li di chèche premyèman le royaume et la justice de Dieu. Chèche premyèman le royaume et la justice de Dieu. Alelouya. Et la justice de Dieu et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Men byeneme, e kisa k anpeche ke mwen menm avèk ou, nou jwenn tou sa ke nou ta kapab bezwen? Mwen rann kont gon bagay. E nan Mak chapitre 11, le vèsè 24, si m pa twonpe m, li di, c'est pourquoi je vous le dis, tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Ki pwoblèm ki koz Nou wè sa n mande yo, nou pa jwenn li. Premyèman, nou mande mal. Nou mande mal, nou pa presi. E lòt bagay ke mwen dekouvri nan demand nou yo, èske nou mande sa ki nesesè? Èske nou mande sa ki nesesè? Ou pa bezwen al mande Bondye yon bagay ke w deja genyen. Gon pakèt bagay ke mwen menm avèw ap mande. Sa se sa Sentespri Bondye louvri entelijans mwen sou li poum diw. Gon pakèt bagay mwen menm avèw ap mande Bondye, nou gen yo deja. Nou gen yo deja. Men kounya nou vin ap fè kòve paske nou pap jwenn yo, paske lèn mande. E kisa nou gen deja? Nou genyen machin deja. Nou gen kay deja. Nou genyen yo deja. Nou gen manje deja. Nou genyen yo. Men bagay ke mwen menm avè w bezwen mande, men jiska prezan nou pa janm mande l. Chèche premyèman le wayòm. Se kwa le wayòm? Chèche premyèman bagay ke nou poko janm genyen. Bagay ki poko janm demere e abite, vle abite nan lòm. Ki pou posede lòm nan sa ke Bondye vle lòm ye. Nan sa ke Bondye te kreye lòm pou lòm te ye. Bondye te kreye lòm, li te kreye lòm e li te bay lòm tout sa ke nou menm jodi a n ap mande. Bondye te mete lòm nan yon jaden kote lòm te genyen tout bagay. Lòm pa t mande Bondye kote pou l te dòmi. Lòm pa t mande Bondye kisa pou l te, li te bezwen pou l manje. Lòm te genyen tout bagay sa yo a la disponibilite li. Lòm vin bezwen yon bagay, la prezans de Dye, pou demere konstaman. Men ki difisil apre le peche pou vin demere nan lòm, pou vin abite, rete nan lòm. E bagay lòm vin pèdi ke lòm bezwen mande Bondye pou yo. Lòm bezwen mande l, paske le royaume de Dieu se demande la paix. La paix pa ka demere nan lòm si ke ou pa chèche l konstaman. La jwa ki nan wayòm Bondye a p ap demere nan lòm si ke ou pa mande l konstaman. Lamou p ap demere nan lòm, paske lòm, lòm, nati lòm, li gon l renmen an nan bouch, men nan pwofondè, li pa genyen l. Lòm bezwen mande bagay sa yo. Lòm, anndan l pa genyen obeyisans. Lòm, nati l, se pa pou l obeyi. Nati lòm, pa obeyi la volonte de Dye. Pa vle obeyi la volonte de Dye. Nou bezwen mande sa yo. Nati lòm pa vle pasyan. Nati lòm pa vle gen tanperans. Nati lòm pa vle viv ansanm. Nati lòm pa vle renmen pwochen nan menm jan l renmen tèt li a. Nou bezwen mande sa yo. Nati lòm pa vle mache dan la fwa, dan la konfyans, dan la pèsevere, dan limilite. Lòm pa gen sa nan nati l. E se paske, se sa k fè ke la pawòl de Dye di nan Galat chapitre 5, fwi lespri a li kontrè avèk sa lachè a li menm, sa panse lòm, lòm ki livre a li menm. Nou bezwen mande bagay, bagay ki difisil pou abite e demere nan moun. E bagay sa yo, lè ke nou konprann se yo pou n mande, se yo nou bezwen, ki pi nesesè a. E Labib kontinye pou li, là où est ton trésor, se la kè w ye. Lè n chèche bagay ki anwo, ki sot anwo, bagay sa yo fwi, lespri sa yo, yo vin demere nan nou, li fasil. Kay ki poko manifeste fizik la ke w te genyen deja, ki pa t ko manifeste, l ap manifeste. Machin nan ke w te genyen deja, ke ou pa t ko wè l fizikman, w ap wè l manifeste. Tout lòt bagay ke Bondye li menm, li mete deja a la disponibilite n, men ke ki poko manifeste, jan ke vèsè a di a, nou sèlman bezwen la pratik kotidyèn de la pawòl. Nan Mak 11 lan, vèsè 24 la, ki di, C'est pourquoi je vous le dis, tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Se ke li kapab akonpli enstantaneman. Li kapab akonpli otomatikman, rapid, jodi a menm kote m ap fè l la. Men konsa l kapab tou. E si l pa fèt kounya, ou bezwen kwè l ka fèt demen. Li ka fèt apre demen. Li ka fèt apre 1 an. Men ou bezwen kwè ke mwen, je l'ai reçu déjà. Mwen genyen l deja. Se petèt li poko manifeste, lè lè l la pou l rive pou l manifeste, pa gen anyen k ka kenbe l. Men kisa w ap mande menm? Kisa w ap mande menm? Anpil fwa nou mande bagay ke n gen deja. Kòman w ap mande yon bagay ke w gen deja, yon bagay ki avè w? Gen yon pakèt nan nou k ap mande, Senyè, pou Sentespri vin abite nan mwen. Mwen k ap mande, non, ou pa ka fè yon priyè pou mande Bondye pou Sentespri vin abite. Se pa ou k ap fè a Sentespri vin abite. Jezi di, je prie le Père pou l bay nou yon lòt konsolatè. Se pa ou k ap fè l, se pa ou k ap al priye. Se Jezi ki di l ap priye Papa a pou Papa a bay nou konsolatè. Le moman menm ou bay Jezi lavi w, le consolateur, li vin demere nan ou. Jezi di konsa, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Nou bezwen rekonèt li avèk nou. Jusqu'à la fin du monde, forever and ever. Li pa avèk nou pou l pase, pou l ale, men avèk nou pou tout tan. Youn nan leson ke mwen aprann, le Saint-Esprit de Dieu li nan nou pou toujou. Pou toujou. Nou ka atriste la prezans de Dieu. E gen nan nou osi, nan pa tande Sentespri, yes, nan pa tande Sentespri, nan pa obeyi la prezans de Dieu, nan pa mande bagay ki difisil pou abite nan nou, pou soumèt a la volonte de Dieu. Wi, Sentespri de Dieu ka kite w. Wi, Sentespri ka kite w. Li ka livre, ou ka livre a ou menm. Paske si w pa vle tande la vwa de Dieu, si w pa vle soumèt a la volonte de Dieu, ou ka livre a ou. Men moun ki konprann la volonte de Dieu, Sentespri de Dieu demere nan yo etènèlman. Etènèlman. Kounye a, feeling mwen, santiman m, emosyon m, ann plis di santiman mwen, ka fè m santi Sentespri pa la. Men kite m di w yon bagay, Sentespri la. Jan ke yon evanjelis te di l, m renmen jan l te di l lan, Our feeling is lying. Our feeling is lying. Santiman nou, souvan l konn bay nou manti. Santiman n konn di Bondye pa la. Men se manti, Bondye pa janm pa la. Ou ka pral fè yon sèvis, ou ka pral preche, ou pral fè yon bagay, epi ou santi ou pou kò w. Men lè w kòmanse di, Senyè, m santi nan mwen, m santi nan mwen m lejè, men m kwè ta prezans est avec moi. E lè w kòmanse fè sa ou gen pou fè a, ou pral dekouvri ke ou pa t pou kò w vre. Ou pral dekouvri ke prezans Bondye la. Se moman an, nan sans nou, li di m li pa la. Men prezans Bondye toujou la. Amèn. Se ke sa ke mwen vle ou aprann, ou vle konnen, nan Jean chapitre 16, le verset 24. Kote Jezi di ke nou pako janm mande. Men byeneme, mwen menm avèk ou, nou fè anpil, anpil gaf. Nou bezwen aprann di tèt nou, n ap mande bagay ki pa fasil pou abite nan moun. Nan tout Bib la, nan tout Bib la, nou bezwen mande Bondye, e se sa m wè. Bondye vle n mande bagay ki pa abite nan moun, ki pa vle abite nan moun. Ok? Ki pa vle abite nan moun. E bagay sa yo, les fruits de l'esprit. Ok? Wayòm Bondye a, nati nou pa vle aksepte l. Ok? Li pa vle l. Li against li, li kont li. Men se li konstaman pou nou mande Bondye. Pou nou mande Bondye. Alelouya. Ou mande m se pou m pèseveran. Ou mande m pou m se yon fèvant. Ou mande m se pou m rayi le péché. Ou mande m se pou ògèy li detwi an mwa, le mal detwi an mwa. Men se pou eleve m dan lamou, eleve m an dinite, eleve m, Seyè Dye, an otorite, eleve m nan wayòm ou an, paske Seyè, se sa ke ou vle. Eleve m dan limilite, eleve m nan lobeyisans, eleve m dan lajwa, eleve, paske sa Bondye bay la, se pa menm jan a sa ke lemond ap di a. E lè ke nou konprann sa, n ap konprann chapit 6 Matye, li pral manifeste otomatikman nan lavi n. Et toutes ces choses vous seront données par-dessus. E tout choz k ap ba ou, se paske ou poko chèche, ou poko jwenn sa ke ou bezwen ki pou demere, pou kapab viv sa ki pral vini pa-desi yo. E tout sa k desi yo, se sa ke w genyen deja ki poko manifeste fizikman. E m deklare ke dans le précieux nom de Jésus de Nazareth, se pou ke ou gen sans, ou gen bon konprann. W ap aprann mande byen kounye a. M ap presi nan demand mwen yo, e m ap mande bagay ki nesesè, e bagay ki difisil pou abite nan moun, bagay ki difisil pou demere nan moun, bagay ki difisil pou lòm soumèt. Lòm pa renmen obeyi. Lòm pa renmen obeyi. Gon lè m rankontre avèk yon mesye, li di m li rayi, li rayi tande moun ap pale de obeyisans. Li rayi le mot d'obéissance an. Li se yon moun ki rebèl. Li se yon moun li pa, li pa, non, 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 li pa pran leson nan men moun. E yon moun konsa, yon moun ki pa obeyisan, ou se yon moun lavi ou sijè pou l fini mal. E ou se yon moun ki kandida pou lavi w pase mal. Paske lè w pa obeyisan pou aprann tande konsèy, pou aprann tande madanm, pou aprann tande paran ou, frè ou, sè ou, pou aprann tande zanmi ou, pou aprann tande lòt moun. Ou se yon moun, ou pi fasil, ou vilnerab. Se ke bagay sa yo, nou bezwen aprann yo. E sa m ap di w la, se vre. E si ke mwen menm, mwen menm, mwen se yon pwodui, mwen se yon rezilta de bagay sa. Mwen se yon rezilta de bagay sa. Pa al di, al pran lòt vèsè, pou al di m konsa, wi, Bondye di m, frape, mande ke w ap jwenn. Wi, kisa w mande a? Kisa w te mande? Kisa w mande? Bagay ke w ap mande, ou gen yo deja. Bagay ke w ap frape pou yo, ou gen yo deja. Se petèt yo poko manifeste. C'est pourquoi je vous le dis, tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Ou bezwen mande bagay ki difisil. Ou pa wè yon pakèt moun yo marye, yo gen 10 an, 15 an, men w ap poze tèt ou kesyon, poukisa yo divòse aprè? Lanmou pa demere. Yo bezwen konstaman ap mande pou lanmou sa, pou lanmou sa, li fleri, pou lanmou sa, li kapab kontinye manifeste, pou pasyans, o pou respè. Li kontinye. Lè n kòmanse mande bagay sa yo, li vin ap pwodui nan nou yon vi dansanm. Li vin ap pèmèt ke mwen menm, mwen gen sante, mwen gen kouraj, mwen gen lar pou ke mwen kapab kiltive, pou m ka viv ak lòt moun. E l ap vin fasil kounye a, tout lòt bagay yo ap vin fasil pou m jwenn. Tout lòt bagay ki te pretan ke parèt konplike, tout ap vin fasil, paske m ap kapab mete ansanm ak madanm, mete ansanm avèk lòt moun pou ke ekonomikman pou n fè pwogrè. Mande bagay ki difisil yo. Mande yo. E gen anpil. E m ba ou kèk ladan yo. E mwen kwè ke Sentespri Bondye, li kapab ede mwen menm avèk ou konprann sa. E nou va kapab beni. Mwen priye Bondye ki nan syèl la, o non de Jezi de Nazarèt, se pou l fè mwen menm avè w kapab konstaman, kontinyèlman, mande bagay ki difisil pou demere nan moun. O non de Jezi. Amèn. O mande bagay. Alelouya. Seyè, nou mande w. Nou mande w. Alelouya. Nou dekouraje fasil. Nou renmen abandone fasil. Nou renmen, Seyè Dye, alelouya, kritike fasil. Nou renmen ap tande sa moun ap di sou nou fasil. Li difisil pou nou pran de bòn desizyon. Nan tèt nou gen bagay k ap di, kisa moun pral di, e fè nou pa pran desizyon ke nou dwe pran, wout ke ou trase devan nan, fè ke nou kapab mande, mande bagay, wi, mande bagay, Senyè, alelouya, ki ap fè m konnen, mwen dwe pran desizyon sa, mwen dwe aji, mwen dwe aji, mwen dwe enb, mwen dwe fonksyone yon manyè ki fè ou plezi, paske ou di, Senyè, alelouya, nan pawòl ou, nan pawòl ou, Senyè, ou di, Senyè, dechaje nou de tout vos soucis, car Dieu lui-même la pran swen de nou. Seyè Dye, ou disponib, wi, ou dispoze pou pran swen de nou, men se paske nou pa konprann, se paske nou pa konprann, nou lese nou anpòte pa nos désirs, nou lese nou anpòte pa nos propres convoitises. Nou lese nou antrene pa les désirs du monde, men nou pa konprann, o, fwi wayòm nan, sa wayòm nan ye li menm an swa nan pou nou an, se pou wayòm nan etabli, manifeste konkrètman, lè wayòm nan etabli, nou pa bezwen mande. Oui, je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Mon secours vient de l'Éternel. Delivrans mwen p ap soti lòt kote. Men m deklare se pou Bondye li touche w, pou aprann mande, pou aprann mande. Maryaj ou, relasyon ou, biznis ou, li pa ta ka kraze nan kondisyon l kraze a. Pwoblèm ke w genyen yo, yo pa ta ka rete konsa, yo p ap rete konsa, e yo pa dwe rete. Si w mande, si w mande sa ki nesesè a, sa ki enpòtan an, sa ki enpòtan an, Jezi di konsa, mwen ba w yon kòmandman nouvo a, se pou w renmen Bondye ak tout kò w a, renmen Bondye ak tout nanm ou a, ak tout fòs ou a. Aprè sa, li di, aime ton prochain comme toi-même, aime ton prochain comme toi-même. Si el moun an grangou, ba l manje. Si l swaf, ba li bwè. En agissant ainsi, c'est un charbon ardent, c'est un charbon de feu que tu allumeras sur sa tête. Seyè Dye, nou mande w, se pou nou pa nan rann mal pou mal, haine pou haine. Se ou k ap bay nou viktwa. Se ou k ap bay nou viktwa. Wi, Bondye konn bay viktwa. Se li, se li. Non li se Jezi. Mwen deklare, non Bondye, li fidèl e li reyèl. Li abitye bay viktwa deja e l ap kontinye bay nou viktwa. Mwen deklare se pou l fèt nan vi w, se pou l fèt nan fanmi w, se pou l fèt nan zafè w. Ou menm ki swa lopital, ou ka geri. Gerizon an la deja. Doktè a se Jezi. Le doktè dè doktè, li se Jezi de Nazarèt. Jezi de Nazarèt. Pa gen okenn fòs ki ka kapab kanpe devan Jezi a. Pa gen okenn fòs ki kapab kanpe devan Jezi a. O, alelouya! Pandan l te nan tonbo a, nanpwen fòs ki te kapab kenbe Jezi nan tonbo a. Pa gen fòs ki te kab kenbe l. Si fòs lanmò pa t ka kenbe l, pa gen fòs maladi ki kab kenbe w, paske ou konprann ou pral mande bagay ki nesesè, bagay ki nesesè. Mande lagerizon an, lagerizon nesesè, mande lagerizon nesesè. Lè w konprann, lè w konprann, lè w konprann, lè w konprann, w ap mande Bondye, w ap mande Bondye bagay ki nesesè, w ap pale avèk tèt ou, w ap di tèt ou, maladi k nan mwen an, maladi k nan mwen an, maladi k nan mwen an, mwen konprann kote w soti a, mwen konprann sa k voye w vin nan mwen an, men m deklare, mwen deklare o non de Jezi, o non de Jezi, se pou mwen lib, lib nan panse m, lib nan nanm mwen, lib nan kò m, lib nan tout manm mwen yo, o non de Jezi de Nazarèt. Si w kwè sa, di amèn. Si w kwè sa, deklare yon alelouya. Si w kwè sa, deklare yon. vle viv le sang de Jésus a, si w kwè sa, aplike l, aplike l nan lavi w, e w ap wè rezilta o non de Jezi de Nazarèt. Mwen ankouraje w, pataje mesaj sa a, o share li, e m ap mande w o non de Jezi de Nazarèt, se pou abòne avèk nou. E konsa toutfwa, le Senyè kontinye pèmèt ke nou genyen an kichòy pou nou pataje ansanm avèk ou, e nou va fè sa avèk anpil sajès, avèk anpil imilite. Ke Bondye beni w, mwen renmen w, an dan le non de Jezi de Nazarèt. Alelouya, alelouya. Mèsi.